Konbyen kòb Carel Pèd fè sou YouTube? Carel Pèd se yon gwo jounalis entènasyonal ayisyen ki fè anpil pale anpil de li dènye tan sa yo. Sou YouTube, li gen nenpòt 3 chanèl. Nou ka wè ke chanèl prensipal la ki gen plis abone se Show Carel la, ke li menm li gen yon show nan radyo ki rele Show Carel la. Chanèl sa gen 98 300 souskriptè. Li gen yon chanèl pèsonèl kote li gen pwòp non pa l. Nou ka wè ke chanèl sa gen otou de 22 000 souskriptè, abone. Li gen yon lòt kote ki di Plezi Kanaval ankò, ki gen 44 000 souskriptè. Ebyen sa nou pral fè, nou pral pran tout views ke 3 chanèl sa ke Carel Pèd genyen, nou pral konbine yo ansanm. Apre sa, lè nou fin konbine yo, nou pral di konbyen kòb ke Carel Pèd fè pa jou sou YouTube. Apre sa, nou pral konbine tout views yo ansanm pou nou di konbyen kòb ke Carel Pèd fè an total de tou lè 3 chanèl li yo. Premyèman, nou pral kòmanse avèk Show Carel la. Nou pral kòmanse avèk Show Carel la ki gen 98 000. Nou pral wè konbyen views Show Carel la fè pa jou. Nou wè ke li gen yon pwoksimite de 70 000 views, 60, 50, 60, 60, 50. An nou mete ke Show Carel la fè 50 000 views pa jou. N ap pran kalkilatris nou, n ap di ke Show Carel, nan channel Show Carel la, nou fè 50 000 views pa jou. Kounya la, nou pral pran Carel Pèd. Kounya la, pa wè konbyen views channel sa fè pa jou. Nou wè ke channel sa fè 1200, 1500, 1600, 1900. An nou di ke channel sa fè 2000 views pa jou. Channel sa fè 2000 views pa jou. Kounya la, Plezi Kanaval. Sa genyen konbyen views li fè pa jou? 2000, 2000, 1700, 1700, 1900, 2000, 2000, 2000, 2000, 2000. Enben, nou ka di ke Plezi Kanaval tou genyen 2000 views pa jou. Ki fè yon total ke ak tou lè 3 channel yo, Carel Pèd fè yon total de 54 000 views. Kounya la, nou pral wè konbyen nan 54 000 views sa yo ki monetize. Mwen pral sou chèn mwen an. Nou pral chache yon kanaval. Oubyen nou pral gade konbyen ke yo peye pou 1000 views. Ok. Nou wè konbyen ke yo peye pou 1000 views. Nou ka wè pou tout kanaval, se 3 dola ke yo peye pou 1000 views. Enben, nou ka di ke pou 1000 views la, yo peye 3 dola, men ann gade konbyen nan sa yo ki monetize. Nan sa, nou gen 79 000 views. E konbyen ki monetize ladan yo? Se 4000 views. E si nou fè pousantaj la, sa pral ba nou ke se 30% ki monetize. Tankou toujou, 30% ki monetize. Kounye a nou pral chache 30% sa a. 30%, 54 000 views. Ki fè an total, Carel Pèdre gen monetize 16 000 views ki monetize pa jou. Enben, nan 16 000 views ki monetize pa jou a la, nou pral fè a 3 dola. A 3 dola. Nou pral nan kalkilatris nou, nou pral fè 16 200 miltipliye pa 3.10 a divize pa 1000, fè ke Carel Pèdre fè yon total de 50 dola pa jou. Yon total de 50 dola pa jou. Kounye a la nou pral plis, nou prale, nou pral chache tout views ke channel sa yo fè an total. Nou gen Plezi Kanaval la ki fè yon total de 13 000 views, 19 000 views, un total de 19 000 views. 19 000, 19 millions, pardon. 19 273 273 287. 287 plis. Nou pral sou lòt channel la. Carel Pèd la. Ki gen yon total de 6 898 000. 6 898 700. E nou pral nan dènye a ki se Chokarel la. Ki gen yon total de 14 milyon views. 14 milyon views. 14 milyon 600. 14 milyon. Ki ba yon total de 40 milyon views. Nan 40 milyon views sa yo, nou prale chache 30% nan 40 mil views sa yo, 40 milyon views. So, 40 milyon views ki ba nou 12 milyon ki monetize. Enben, nou pral fè, nou pral kalkile 12 milyon sa a. 12 milyon sa a, miltipliye 12 milyon sa a, miltipliye pa 12 milyon, pardon, 12 milyon miltipliye pa 3.10 divize antre 1000, fè ke Carel Pèdre fè yon total de 37 000 dola sou tout chanèl YouTube li yo. E nou di 37 000 dola sou tout chanèl. Gen yon chanèl ke se Chokarella, m pa kwè ke tout videyo li yo monetize. Paske majorite videyo ki sou channel la se videyo lòt moun, mizik lòt moun. Sa vle di, majorite videyo kapab gen copyright sou yo. Se sa k fè ke Carel ka fè plizoumwen 37 000, li ka fè mwens, oubyen li ka fè plis tou apati de YouTube. Enben, se te sa nou te gen pou videyo jodi a. Mèsi e a la pwochèn.